Kòman yo di pa fouten an anglè? Sideburns. Sideburns. Kòman yo di moustache an anglè? Mustache. Mustache. Kòman yo di tou bote an anglè? Dimple. Dimple. Kòman yo di chenèt an anglè? Gap. Gap. Kòman yo di plim anba bra sa yo an anglè? Axillary hair. Axillary hair. Kòman yo di bab an anglè? Beard. Beard. Kòman yo rele ti cheve moun konn renmen fè devan tèt yo an anglè? Sa vle di danfans, kòman yo rele l an anglè? Baby hair. Baby hair. Kòman yo di sousi an anglè? Eyebrow. Eyebrow. Kòman yo di plim je an anglè? Eyelashes. Eyelashes. Kòman yo di pye sa yo an anglè? Bow legs. Bow legs. Kòman yo di ti dwèt sa an anglè? Polydactyly. Polydactyly. Kòman yo di mal mouton an anglè? Mumps. Mumps. Kòman yo di ti bab sa an anglè? Soul patch. Soul patch. Kòman yo di avèg an anglè? Blind. Blind. Kòman yo di sikatris an anglè? Scar. Scar. Kòman yo di ti bagay sa bò zye moun sa an anglè? Room. Room. Kòman yo di larijòl an anglè? Measles. Measles. Kòman yo di koka an anglè? Alò, koka konn fè sou kò moun nan. Hickey. Hickey. Kòman yo di kap nan tèt an anglè? Dandruff. Dandruff. Kòman yo di bouton an anglè? Pimple. Pimple. Kòman yo di tèt chòv an anglè? Bald head. Bald head. Kòman yo di tèt kale an anglè? Shaved head. Shaved head. Kòman yo di ti tach sa yo an anglè? Freckles. Freckles. Kòman yo di larim an anglè? Snot. Snot. Kòman yo di sen an anglè? Mole. Mole. Kòman yo di pyas an anglè? Ringworm. Ringworm. Kòman yo di cheve blan an anglè? White-haired. White-haired. Kòman yo di cheve boukle an anglè? Curly hair. Curly hair. Kòman yo di cheve long an anglè? Long hair. Long hair. Kòman yo di cheve kout an anglè? Short hair. Short hair. Kòman yo di cheve nwa an anglè? Black hair. Black hair. Kòman yo di cheve fonse an anglè? Dark hair. Dark hair. Kòman yo di très ann anglè? Braids. Braids. Ou menm ki ta renmen pale anglè byen ak yon bon aksan, mwen menm Teacher Orlens, mwen prepare 5 liv anglè pou ou. Premye liv lan, se yon liv gramè. Ladann li kòmanse nan alfabè, salitasyon e anpil lòt bagay ki gen rapò avèk gramè. Dezyèm liv lan, se swit avèk premye liv lan. Ladann w ap jwenn tout tan vèb yo nan kèlkeswa tan ke li ye an. E twazyèm liv lan li menm, se yon liv metòd de pwononsyasyon. Liv sa, w ap jwenn tout metòd k ap ede w pwononse kèlkeswa mo ke li ye an. Si ke w pa ka li, ebyen liv sa se yon gid pou ou pou kapab li. E katriyèm liv lan li menm, se yon liv fonetik. Donk ladann, nou bay tout senbòl yo, tout son ki egziste nan lang anglè a, kijan ke pou w tande yo, kijan ke pou w konprann yo. E dènye liv lan ki se yon liv ekspresyon. Ladann, nou mete ekspresyon yo nòmal e avanse. Sa vle di kijan ke ou kapab di yo nan nivo nòmal e nan nivo avanse. E nou mete anpil abreviyasyon kote ke moun konn itilize lè y ap ekri oubyen tou lè y ap pale. Donk nou tou detaye yo, bay pwononsyasyon yo. Liv ekspresyon an li menm li avèk tout odyo l. Liv sa yo, ou menm ki ta renmen genyen yo, w ap jwenn yon lyen ki nan kòmantè a oubyen nan deskripsyon paj nou yo. Ale sou website nou an ki se Yes Your Language School. Donk lè sa a w ap kapab plase òdè liv ke ou bezwen yo. Oubyen tou, si se Ayiti ke ou ye, ou kapab kontakte nou sou WhatsApp 48 78 17 76 pou plis enfòmasyon.